Se yo k ap mal pale. Ane a la, se sa k wè e devan kay pòs la wi, se la m poste. Brèt bannyo yo lage nan lari an la, e sa k wè m pa vle dezòd. Tranblemanntè a sot pase la menm moun nan yo gentan echwe. Mwen se granmoun mwen ye ane sa m pa jwenn anyen. M p ap di yo anyen tou. Ou konn sa k pase? Mwen nou menm, pa bò si nou pa nan betiz ak Bredman. Si ane sa, m mande Bondye tonnè kraze m! Tonnè kraze m! Yo Atis la sa gen yon move konsa atis la. Non, men, m mèt pran sa, m mèt pran l. Ou mèt pran l. M mèt pran l. Wi. Atansyon wi. Ou konn peyi a pa bon veye pou mwen. Wi, m veye pou ou. Sa gen yon move konsa. Avantyè, m janbe lòt bò dlo. M te kite Ayiti byen pwòp. Tounen m tounen men sa k pase. Pandan m pa la, yo di m peyi kraze. Mwen m sa e dèyè do m. Pandan m vini la, fòk peyi a repare. M ap vini m pral pran bagay kay kòmandan Gary an la. E silvouplè, e m pa bezwen pou diskisyon fèt. M gen ti kesyon pou m poze w toujou. Sa l ye, sa l ye. Men kisa, men, ban m, ban m. Gary, talè m ap pran l, talè m ap pran l. Paske m wè. E m ap, e m tande l gen kesyon pou poze. Men m wè, m wè, m wè w sansib pou peyi a anpil, sa k pase? Anben non, jan m wè peyi a ap avanse la, e pa konsa m te ye lontan. An 92, lè Ayiti t ap byen pase, e pa konsa m te ye. E pa 86, e pa t Aristide. Mwen se yon granmoun mwen ye, e pa kou nou ye la pou y ap fè m sa. Mwen menm m pa dakò. M mande aba, paske ane sa menm ti bèf m achte, m ta ka moutre w li wi, l anraje. Men aba kiyès w ap rele la? M ap rele aba mafya yo. Site kèk mafya pou mwen nan peyi a. Ariel Henry an premye. E plis ankò, li kisa ankò, kòman m ka di sa, se granmoun, swa senatè oubyen premye minis. E li pou ta ban nou. Pèp la antanke malere, n ap vote l, li pa ban nou anyen. Li pran nou pou grimas. Bon, ane a la pa gen eleksyon. Pa gen eleksyon? Pa gen eleksyon. Pa gen eleksyon. Sa w di m la, Ariel ap fè eleksyon wi. Tann, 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 tann. Si pou gen eleksyon, y ap rele nou chita. Èske devwa yo ap fèt byen? Sa w di m la? Enben finalman si p ap gen eleksyon, peyi a ap tonbe nan, peyi a ap tonbe nan tchouboum wi. Ane a menm jan l pral ye. Paske nou p ap fye yo. Men ou gen yon kandida ou menm? M pa gen kandida fiks. Peyi pa bon, m pa bon tou. Dayè, yo t ap pwòpte yon peyi, mwen menm m pa pale bandi mal. Dayè, e yo koz gen bandi. Si yo pa t ba, si yo te di nèg yo peye lekòl, inivèsite, bay sa yo lagliz, an nou aprann jwe batri, ou konprann? Pa t ap gen dezòd. Ou pran zam ou ba yo, sa w di yo? Men, kisa k ta dwe fèt? Kisa k ta dwe fèt pou mete peyi a sou ray? An nou tout pran tèt nou konsyans, an tèt gwo sitwayen yo, nèg ki gen plis mwayen yo, an nou mete nou chita, fè moral antanke nou menm pou nou ka jere ti rès malere k pa gen anyen. Men tande non, jodi a se lavèy jou fèt, fèt Bèsi, nou wè ou la w ap enjoy ou wi. Mwen m pa ta pale avè w non, m pa menm konn si e pa Ariel Henry ki voye w. Non e pa Ariel ki voye m, travay peyi a m ap fè, e pa Ariel. M wè w pran yon gwo flach, ou flache m. Travay peyi a m ap fè, e pa Ariel Henry. M pa menm konn moun ki rele Ariel Henry a. Dayè e pou pèp la m ap pale mwen menm. Wi pale, pale pou pèp la. Enben nan ki sans? M vle pou gen inivèsite, pou gen kouran, pou gen lekòl, epi pou manje desann, epi pou n alèz. Silvouplè m ap vini. Ou gentan ale atis la? M ap vini. Ou mèt tann mwen m ap vini tande. Patwon, kouman w ye? Kòman sante a ye? Men senpleman ou wè bout peyi a. Mwen se granmoun mwen ye. E mwen k rele pè Bichou Deblozòl la, pa byen enkyete w. M pa Bredman. Se stil la konsa. Wè kou nou ye la, si w jwenn mwen an vès, ou mèt arete m. Ale nèg an vès yo k ap mennen. Ok! M pral pran yon gwòg la devan la, pa pou ka konprann mwen. Kòmandan Gary! Vwala fanatik yo, ou sou Revelasyon Enfo Lakay e n ap swiv atis la vrèman k ap degaje fristrasyon li. kote li fè santi p ap gen eleksyon avèk Ariel Henry, e daprè sa ke li di, Ariel pa nan nivo pou l dirije peyi sa e pou ta menm fè eleksyon. Li tèlman move, tansyon moute l. Donk, nou poko ka fini entèvyou a paske nou santi l gen bagay li ta vle di ak nou toujou. Tande! Oh, koumandan Gary, m pa twò. Sa di ke m ka pran boutèy m vle, paske m nan yon peyi se nou k koumandan zòn nan. Ok! Wi, se sa. A wi. Ou wè sa m ap di w la, men kote gen respè. Sa se sa k rele kay koumandan Gary. Si w vire la, w ap jwenn bobo, w ap jwenn ye. Epi kalabou la wi! Koumandan Gary avanse, avanse, nèg pa mouye. Aben tande, lè w parèt kay koumandan sa, ou fè sa w vle. Men depi se pè bich ou depeche. Pa volè, fè sa w vle. Rete. Ou gen dwa yo pa la, men m pa pran tèt mwen. E pa malbougra, e mwen, e mwen pè bich ou deblozay. Nèg Bèsi, yes. Sa w di m la a? E sa m, sa w tande a? Depi kilè w atis? Non mwen menm m pa raple m depi sou tan avan goudougoudou 2012, 2010 ou konprann? Ok. M te kafou e m balanse ansanm avèk Jack Meriger nan radyo Kòmèsay Dayiti. Ok. Epi si w byen konprann e frekans radyo a te rele 92.5 FM. Ok. Atansyon. Ok. Kounye a nan Zenith, tann tann tann, m ap mache. N ap tann ou, n ap tann ou. Ay fout, men l ap danse kounye a. Men se pa mizè w ap danse la a? Wè baba si koumandan, e konsa yo konn tande. Ou wè si w ap fè ti yo, talè m rele komisè a la. M pote plent pou Non, se travay, se travay mwen m ap fè, se travay mwen m ap fè. Wi, e plent m t ap pote, m pa t ap di l arete w. Si l arete w, ay bay gad pou m ta l. Men e plent m te pote. A paske. Ok. Ou nan Bèsi, fanatik yo, twazyèm seksyon, komin de Kavayon. Dezyèm. Ah, dezyèm, alò, gen yon abitan nan zòn nan ki di se dezyèm seksyon komin de Kavayon. E nou nan lavèy fèt Sen Jan Mari Vianney. E se konsa wi sen an rele, e lavèy jou Sen Jan Mari Vianney. Nou dirèkteman nan Bèsi. E yon zòn ki pa pote non l pou bèl twèl, e n ap fè w viv e lavèy jou fèt sa, kòman moun yo pral enjoy yo. Talè nou pral fè w swiv kòman moun yo pral enjoy yo, men nou te rankontre avèk atis sa, vrèman, donk, e Pè Bichou Deblozay, donk li tèlman nève pou jan l wè peyi a ap fonksyone, pou jan l wè peyi a ap dewoule, li oblije ap degaje fristrasyon li. Nou pral pran yon dènye ti mo nan men li wi avan nou kite li, men nou wè l ap achte paske li di tèt li pa klè. Li di tèt li pa klè, donk n ap tann li. E we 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 E ou mèt kite kleren m ye non ti wonm. M deja Ane k ap vini ou deja touche. Ok. Sa w di m nan w ap gen kòb? E ane k ap vini li deja touche. W ap gen kòb? E se sa fè w wè madan Gary, ni Gary, moun sa yo, yo pa menm bezwen la, ou wè yo youn pa la, annik antre nan komès, w ap jwenn akrilik, banikyou, medikyou, ou konprann sa m di w? Yes! Ok! Ou genlè konn tout non yo wi, tout non pwodui yo. M sonje de talè m te jèn. Lè w tande bicha rele bicha nèg Okap, mwen m rele pè Bichou deblozay nèg Okay, anndan Bèsi for life. Ok. Mèsi, Revelasyon te kontan pale avè w. Dakò, mais je m'excuse en attendant nou va wè lòt semèn. Dakò.